Bon timoun, nou la se vre pou n etidye. Men mwen poko anyen pou egzamen an non. Depi kounye a m kòmanse wè nwa. Bon mwen menm, nenpòt jan sa ye a, m ap fè mwayèn. Paske yè a, m te pran kèk ti nòt nan telefòn mwen. Bon m pa rann pou nou, pito 15 pwofesè m wè lekòl la, mwen m fè mwayèn. Bon, si Wivan nou di konsa w ap fè mwayèn, e mwen menm? M deja pase depi anlè. Bon, w pi mal nan klas la epi w pa peye respè non, w ap wè. Ebyen, kòm la, m ap swiv. Men, swiv pou wè. Bon, sitou mwen, pou mwen menm, mwayèn 5 0 0 a, fò m sòti avè l kanmenm. Wè ou di 5 0 0, mwen, 6 la ale m pa ka pa fè l non. Ebyen, si nou tout ap pale n ap fè mwayèn nan ka sa. Ebyen, e mwen menm, nou pa menm sou lekòl, mwen ki nan kou m nan tout bagay, tout jan dòmi n ap dòmi, fè menaj, nou pa ba moun tan pou yo tande sa mèt la ap di. Klas la pral bay 100 pou 100 sou wè sa. Ebyen. Ou serye nan sa w di a? Wi, trè seryèz. Ou kwè nan sa w di a? Wi. W ap fè mwayèn? Wi. Menm tou sa nou pa menm konnen epi ou vle fè mwayèn? Kòman w panse? Ay! Mwen kou sa k plis pa konnen konsa. Kite sa pou mwen. Ou vin aprè m. Oke, aprè m ou vini. Aprè mwen pa gen ankò. Ebyen cheri, ann fouti tann lè y ap bay rezilta. Ebyen oke. Bat mwen 2 a. Kòm gon pwovèb ki di, gade pa twòp, n ap gade pou n wè. Pa gen pwoblèm cheri, m ap tann 2 a nan men w. Ebyen dakò bebe. Dakò. Timoun, i gon mo m te wè nan nòt la pandan m t ap etidye an. I vrèman ban m pwoblèm. Kisa l ye la? Inondasyon. Ah bon, mo sa se pa sèl ou menm li ba l pwoblèm non. Men mwen menm tou m gen pwoblèm avè l. Ou serye? Wi, m pa konn pou lòt yo. E nou menm timoun? Bon, nou ki nou pa konn epi mwen k ta va konn yon bagay konsa. Nou pi fò pase mwen. Ou serye? Si m serye. Bon, an palan de sa, m gen yon ti pwofesè wi. M panse ke si n al kote l, l ap kapab ede nou wi. Ebyen, mennen nou. E ou k konnen l. E n a pral yon fwa. Ok. Pa gen pwoblèm, m ap mennen nou. Bon timoun, men pwofesè m t ap pale n de li a wi. Bonswa, chè mèt. Bonsoir les enfants. Comment allez-vous? Byen. Byen. Ok. Bon, e jan m wè nou bèl la la, nou gen bagay nou pote pou pwofesè a? Wi chè mèt, yon ti pwoblèm nou gen la, m kwè ke se sèl ou menm ki ka ede nou avè l. Bon, kòm mwen menm m gentan konnen sa se devwa m antanke pwofesè pou m kapab fòme moun e nan sosyete a. Alò, m toujou la, m disponib pou nou, nou kapab poze m kesyon nou vle a, epi m ap ba nou repons. Ebyen chè mèt, son ti pwoblèm nou genyen avèk mo inondasyon. Bon, e nòmalman, edikasyon se yon anchènman antre pwofesè ansanm avèk elèv. E dabò, inondasyon se yon mo kouran ke nou petèt nou ka konn tande deja, nou ka pa konn repons syantifik la. Men nou menm nou la, nou kapab gen yon ide de inondasyon. Alò, m ta renmen pou nou chak ki la a di m kisa nou panse de inondasyon avan menm ke mwen m bay repons pa m nan. Ok. An nou kòmanse la. E daprè ou menm kisa inondasyon vle di? Inondasyon an pou mwen chè mèt, pou mwen menm se gwo dlo li ye. Ok, trè byen jenòm. Men e ou menm fiy, daprè ou menm kisa sa vle di inondasyon? Pou mwen menm chè mèt, inondasyon, m pa konnen. Ok, e sa ka rive. E ou menm, kisa w panse de inondasyon? Pou mwen menm chè mèt, inondasyon se yon gwo van, gwo dlo, yon tanpèt. Ok, e yon dènye moun, di yon dènye bagay non. Bon, pou mwen menm chè mèt, inondasyon an, se kote yo plante anpil pye bwa, chè mèt. Kòman? Bon, nòmalman, m felisite nou paske tout sa nou di yo, yo gen aspè ansanm avè sa k rele inondasyon an vrèman. Alò, kisa yon moun kapab fè pou anpeche inondasyon, pou lè gen inondasyon, pou l pa pran kay nou, pou l pa pran bèt nou, e pou l pa pran w tou, paske inondasyon gen pouvwa pou l bwote moun. Alò, sèl fason nou kapab anpeche gwo dlo pran nou, kouri pou nou kouri. Kòman?